kwè lanmou se yon bagay ki ka fèt nan yon sèl fason konsa. E, ta sanble menm ke ou pa okouran de sa ou vle fè. Talè ou sot di m demwazèl la l al Biden l al jwenn mari l, pa vre? Sètadi l te gen yon moun. Sa k pou di m kounye a si ou menm ou pa gen nenpòt 15. Hein? M te toujou renmen w wi. M te toujou renmen stil ou, renmen tip de moun ke ou ye a. M te oblije sakrifye lanmou m nan pou m te ka rann li alèz paske l te devwale m santiman l depi davans. Antouka, m ba ou 2 jou pou w reflechi sou sa paske mwen menm lè m te sakrifye lanmou m nan se yon kou kè m te pran. Men sa pa vle di ke m pa t renmen w. Lè m rive patnè m moute moto a. Lè m rive, misye annik di m, m desann, m kanpe misye, m desann moto a. Lè m rive, misye di m, m prale. Lè misye di m bay kòb la. M di ki kòb? Patnè a pa t pale ansanm avè w. Mwen di non. Li di misye annik di w moute moto a. E apre sa, m mande l, m di, lè m fin di l sa, kounye a m prale ankò, misye kenbe m. Misye di w genlè pa wè sa e moto l ye, mwen e depi maten m deyò m pa fè kòb, epi kounye a la m ta vin ba w woulib, e gaz o e gaz moto a boule. Oh mwen fre de bò wi, m tèlman koni, m vin parèt enkoni wi. M wè nèg la e patnè m li ye, m rete l m di l lage w ba mwen, lè w rive lakay ou l di w ba l kòb. Wi, sa k pi rèd Li di w sa rele moto li menm li rele moun, depi maten l pa fon tenn. Li pa fon anyen, li pa fè anyen depi maten. Ebyen ok, si misye pa t ap kapab, epi l te di m li p ap ka lage w anba mwen. Mwen panse w te bay kòb la, m di w ta pa lave m pa konn sa w te di ansanm avèk se aprè misye di m, misye ankò di m moute. Sè Sara, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Ou anfòm? Mwen anfòm ak Jezi. Ah, ou bay vizaj la vre wi, vizaj la anfòm. Wi, gras a Dye, m anfòm. Ok, ok. Aprè sa, depi lè m te fin priye pou ou a, kòman w santi w, kòman vant ou ye, kòman l fè w? M ka di, gras a Dye mwen anfòm. E se si m te gentan konnen m t ap anfòm konsa, depi byen lontan m t ap gentan lontan sa. M te di w sa deja, m te di w Jezi a menm se yon bagay ki bon. Sa vle di sèvi l la pa dous non, men lè w ap sèvi l, ou santi l bon pou ou. Paske tout moun ki fin aksepte Jezi, li pa janm di li te regrèt. Li toujou di, a m regrèt m te kwè Jezi twò ta. Men li pa regrèt dèske l te aksepte Jezi. Aprè sa, ou te rejwenn avèk pastè, tout bagay. Wi, m te jwenn ak pastè, m te pale ansanm avè l. Tout bagay ok, anfòm. Aprè sa, ou santi w anfòm, tout bagay. Wi, m santi m anfòm. Sèlman, m pa swete ke aprè yon ti tan pou m resanti sentòm yo ankò. Men pou kounya, tout bagay anfòm. Non, sa p ap fèt. Kot sa m di w la la? M di w m pa kapab. E kretyen m ye. Kòman m te ka esplike w sa? M se yon sèvant. Men, ou sou katye a, m renmen w. Non, m pa ka pran nenpòt moun. M vrèman enterese de ou. M pa ka pran nenpòt moun. Waw, anpil pwoblèm menn. Si ou kwè. Men, poukisa? M deja di w m pa kapab ankò. Ban m di w. Ou pa konprann? Timoun legliz ou ye. Ou ka fè m vin legliz. Men, antoulèka, m ap kache w. Jodi a yon dènye jou li ye. Se yon dènye kwaze, yon dènye jou li ye. Men kisa? Fòk ou renmen avè m. Pou m renmen avè w? Wi. Pa tande sa m sot di w la? Kòman sa? Sa w sot di m nan pa enterese m non. Se sa k nan sèvo m nan k ap travay. Bon, ou pa byen tande nan zòrèy ou? Ou pa konn sa m di w la? Li pran grenn bòt mwen wi. An misye kite w ale pye atè? Ah pye atè m ale menn. M ale Epi misye ap pwopoz li patnè m, l ap pwopoz li se zanmi m. An e bon patnè w? Bon zanmi m wi menn. Si nèg la pa t patnè m, li pa met dlo nan moto a e gaz li mete m pa t ap janm ka frete l pou m di l lage w anba mwen. Mesye oo. Monchè, e pandan m ta prale tou, m kenbe grenn bòt la nan men m, lè evanjelis la wè m, li kanpe m, kounye a n ap pale, n ap pale, kounye a apre sa, lè m esplike kijan m fè a yon grenn bòt la, li di m, li pa gen pwoblèm, li gen yon ti monnen l ap ban mwen. Li annik fre men nan pòch li, ban m 250 goud, li di pou m peye moto a. Men, lè misye ap prale, sa w konnen li di ankò nèg moto a? Li di w grenn bòt la nan men m, w ap ri pou wè misye ap ri. Non, e jan w fè a wi men. E jan w fè a, m oblije ri, m pa ka pa ri. Kounye a, li di wè grenn bòt la, chak fwa m wè grenn bòt la, m ap sonje sa m te fè w la. Hein, sa misye di w? Wi, chak fwa. Kounye a, depi, e 50, 100 goud, m ap bay misye 100 goud la, men m chache misye, m pa janm ka wè l. E ou pou fè mwen a misye, kòm ou di e patnè w li ye menn. Fò w fè mwen a misye pou m remèt. Piga misye tou ala grenn bòt la non menn. Ta bon, li ta bon, m ta bay 100 goud li pou m wè, pou m wè kote li ta pral jwenn bòt sa remèt mwen. Monchè, nèg Pòtoprens sa yo mèt la, ou ka al vann grenn bòt la. Oh, bon pa m nan nan men m. M pa kite pa m nan kote pou l jwenn li non. Jezi se sèl moun, depi li geri w, li geri w nèt. Li geri w nèt, se pa mwen menm, ki geri w la, se pa pastè ki geri w, men se Jezi ki geri w. Sa vle di depi ou te mete tout konfyans ou nan li e ou te kwè ou geri, depi lè ou te geri, ou fin geri, ou pap malad, ou pap gen maladi vant fè mal sa ankò ki te sòti nan ou la, e doktè te di w pa tap viv la, e Bondye fè w gras wap viv kounya. Men sè pa m, m sonje premye kote m te pase, bòkò a te di m konsa, l ap travay pou mwen. Lè m geri, m a peye l. Efektivman, li te travay. Aprè sa, lè m fin ale, pandan yon semèn, m te santi m fè mye vrèman. Men lefèke m wè m fè mye a, m pa retounen pou m pot kòb la ba li. Aprè sa, malad la vini pi grav, pi di. Men Jezi menm m wè m pa ba l anyen e jiskaprezan m wè m anfòm. Sa k pase? Jezi pa bezwen yon goud nan men w pou l geri w. Se sèlman aksepte l epi fè l konfyans. Li pa bezwen yon goud nan men w. Se sèlman li travay san lajan. Li pa bezwen yon goud nan men w, depi w aksepte l, ou fè l konfyans, ou geri. Mesye ooh. Maestro fè yon rèv mwen pou sèvant lan fè prèske menm rèv la. Bondye gon bagay lap di mwen. Fòm ta wè ansanm avèk pastè yo poum ta konn kòman sa kòman nap fè sa si vre nou pral priye ansanm si Bondye ap revele nou plis. Fòm ta wè a pastè yo. Chita pa bay. Pou m ale pou m al ka pastè pou m wè si m te ka jwenn li. Oh! Djòb la? Fè debò? Sa men w genyen l ap tranble konsa? Genlè w nan yon kòche kabrit a zong. Non monchè, m pap janm kòche kabrit a zong, mwen pa konn kòche kabrit ak zong. Epi frè Debò, m te byen bezwen w la a, e Bondye t voye w pou mwen la a, nou pral fè yon ti chita pou n pale. Ebyen ann ale djak la. Si ou M pa t panse si e konsa nèg yo t ap pase tiyo a la non. Yo pase bagay la an amatè, an grosso modo. Kounye a la nenpòt pye la ka kraze l, l ap pran lapli, l ap pran solèy, e sèk l ap vin sèk. Mwen m degaje m pou m fè afè m paske m ka fè l. M te vle jere yo, men yo voye lòt yo ba yo fè l. Bon pas. Sèvitè. La sòlda. Kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm. Monchè m pa lakay mwen la, w Monchè, ah, m gentan konnen ou pa lakay ou. M te vin sipèvize yon travay la, m bay mesye yo fè m wè kòman yo pase tiyo a. Okontrè se lakay ou m sòti. E se si ou geri ou geri nèt. E menm si bòkò sa ta fè sa l vle fè pou l ta retounen maladi sa sou li, paske w pa t peye l, li p ap ka rive. Li p ap ka rive. E se lè a k te rive pou m te sove, pou m te geri. Mwen di Bondye mèsi anpil. Chak lè m rete, m ap gade mwen menm kounya la, m ap fè tèt mwen travay pou m di, èske se mwen menm vre? Èske se Sara reyèlman ki la? Paske pou sa m pase e kounya la m anfòm, m pa gen mo pou m di Bondye sa mèsi. E m di l mèsi paske l te pèmèt ke m te rankontre ansanm avèk ou e kounya la mwen te anfòm. Wi, Bondye fidèl, li fidèl. Paske m te legliz la, m pa t menm konn yon bagay konsa, epi m santi pouse pou m sòti, epi m sòti, mwen kontre ansanm avèk ou. Se te jou pou te geri, se te jou pou delivre. Menm jan yo te a chante, li di chak moun gen yon jou. Chak moun gen yon jou, se te jou pa w la. Antouka, mwen kontan. M espere ke m toujou kenbe, m toujou kenbe. M ap toujou bezwen èd ni ou menm, ni pastè, ni lòt lidè yo. E konsa m ap avanse. Wi, m ap lapriyè pou ou. M ap toujou fè sa, paske m ap lapriyè. E m panse yon jou tou, mwen ka pase kote w oubyen w vin kote m pou n kapab lapriyè ansanm. Ebyen, ok, se bon. Dakò. Ou serye? Non, pa manyen m. Bèl timoun tankou w, pou m pa manyen w. Non, pa touche m. Waw. Pa ale pa manyen m. Bèl ti jip nwa k sou, bèl ti sandal, gade, wè nwa, nwa. Oh, bèl ti Ou pa bezwen ladan yo. Gade, ou tou pot nonm, men è la. Non. Sa, ah, monchè, ou prale bat. Jodi a se yon dènye jou li ye. Dènye jou kisa? Ou renmen avè m. Ebon, ou malad nan zòrèy. Ah, fè mal ou. Pa bezwen nan vil pale anpil. Pale pa manyen m. Frè Debò. Jack la. Kòman bagay yo ye menm? Ah, ou konnen. Nou poze, nou trankil. Frè Debò. Sa w fè nou konsa, frè Debò? Kisa m fè, Jack la? Frè Debò, ou kenbe lajan legliz la kòmsi ou kenbe lajan kòm byen prive w, nou pa janm ka jwenn ou. Nou rele w, nou pa jwenn ou. Nou al dèyè w, nou pa ka jwenn ou. Ah, ban m di Jack la. M sonje gon on limena legliz la. Ki limena sa? Premye fwa m kwaze limena m tou damou. Sa frè Debo ap di? Ki rapò lajan gen a limena w ap esplike m la? Sensèman menn, premye fwa sa rive m just wè yon moun m tou damou. O o o o o o Kòman sa frè Debo? Wi m damou l, m renmen l. M vle l pou madanm mwen. Ou tou vle di m konsa lajan legliz la l pase nan limena? Djak la m di w, on demwazèl, on limena m wè legliz la pou la premyè fwa nou rankontre, li fè m tou renmen l, m tou damou, m gentan ap imajine nan lespri m kòman m ta dwe avè l. Kòman w konprann sa? Genlè peyi a ba w pwoblèm vre, paske m wè m agoch ou menm ou adwat. Frè Debo, m bezwen w, m bezwen w ijan pou m te ka jwenn ansanm avè w pou m pale ansanm avè w. Ebyen m bezwen w tou pou m eksplike w sa, pou w ban m yon ide, pou w di m sa w konprann. Èske se yon bon chwa? Jan m ap swiv la la frè Debo, ou merite yon kout lapriyè. W ap pale de limena antanke kretyen, w ap pale de limena. Monchè, m renmen fi a anpil menn. M renmen l anpil. Frè Debo, lajan legliz la t nan men w nan, fò w degaje w pou ba nou l. Si w pa ka pran responsablite a, fò w ba nou l. M pa konnen si w nan jwe bòlèt, nou pa konnen sa w fè a lajan, ou annik mawon toutan n ap chache w nou pa ka jwenn ou. Men finalman, ki konsèy ou ka ban mwen pa rapò avèk sa m di w lan? Konsèy m ka ba ou, non sèlman m pa konn moun nan, non sèlman m pa konn gon ide de sa w ap pale m nan la, e de afè lajan m ap pale w, m wè w nan limena, ou vire sijè a nan men m. Ebyen, tou senpleman, m ap aprann konnen l. E legliz la li avè m. M ap aprann konnen l. Men mwen gen anpil pwogrè wi la. Bon, ou konnen, Bondye ap kontinye fè gras. Nòmalman nou di Bondye mèsi. Bon, nou pap tèlman rete paske sa ke mwen, pou sa mwen te bezwen nan se kisa li ye. E ou konn maestro, maestro legliz lan. Monchè, e dènyeman maestro te pale ansanm avèk nou pandan nou te pase wè l lakay li, mwen ansanm avèk dyak lan. Li t ap rakonte nou ke yon revelasyon ke l te fè. E mwen menm, nan analiz pa m, lè m ap swiv e m ap gade kontèks e revelasyon an, e se kòm kwa ke nou gen yon misyon pou nou ta fè pou Lesenyè. Paske li t ap di. Nan revelasyon an nou wè se legliz la, se nou menm legliz la ki nan yon espas. Men nan espas sa a, se pa nenpòt espas. Se yon kote ki vrèman dwòl, se yon kote m wè ki, se pa yon bagay ki piti, e pa yon kote kòmsi nou kapab pran pou yon kote ki raz. Ok? Epi m wè nou sòti e pou ke nou ale nan espas sa a avèk nenpòt 10 a 12 moun. Ok, legliz la. Men m wè nan mitan moun sa yo, m wè gon pakèt pay tou. M pa, alò m pa konn kisa pay la pèdi nan mitan nou, paske se moun, e a moun nou annafè, m wè pil moun legliz yo, alò nou soti avèk yon ekip, men m wè nan mitan nou gon pakèt pay. Konprann? Epi, lè nou fin, lè nou ale, pou nou ale nan espas la, lè n ap retounen, m wè pil moun ki te ale yo, se pa pil moun, se pa menm moun sa yo ki tounen. Sa vle di, si nou te ale avèk yon 10 oubyen yon 12 moun, omwen se yon 4 oubyen 5 moun ki tounen. Lòt yo, m pa konn kote yo rete, m pa konn ki sa k pase, kiyès ki pran yo al yon lòt kote ansanm avèk yo, men se konsa m wè e m te wè bagay la nan revelasyon. Moun ki ale yo, kantite moun ki ale yo, se pa menm kantite a ki tounen, e m wè nan mitan nou gon pakèt pay. Oke, m pa konnen kisa sa ye pastè, m panse se nou menm ki kapab ban m plis eksplikasyon. Kounye la, bon, e m te di, bon, fòk mwen jwenn ansanm avè w pou m di nou sa, pou m wè kòman nou te kapab e pale sou dosye a e priye sou sa menm pou nou konnen andwa menm Lesenyè bezwen voye nou. Non, men non, kòm e ke Lesenyè kontinye pale, men daprè jan w ap eksplike m nan la, bagay la p ap fasil non. Bagay la p ap fasil. Mesye, m genlè pèdi frè Debo mesye. Kòman w pèdi a menm? Oh oh! Men m a goch frè Debo a dwat. Monchè Jack la, m ta swete jwenn a pastè pou m eksplike l sa, pou m di l kòman m renmen fi a menn. Paske nenpòt moun ka gen santiman pou yon moun. Bagay yo rèd, bagay yo rèd. Santiman se yon bagay ki tou natirèl. Frè Debo, m bezwen w, fò m ta fè yon kout lapriyè ansanm avèk pastè pou ou paske m wè tèt ou genlè pa byen frè Debo. Ah monchè, m pa gen anyen menn. M pa gen anyen, sèlman m di w, m wè yon moun pou la premyè fwa m tonbe damou. Sa ka rive w tou. Kòm se anwo w rete, m ap vin kote w a pastè tande. Sa ka rive nenpòt moun. M ap vin kote w. Anben oke, Jack la. Nou pa rete non. Anben oke, pa gen pwoblèm, pa gen danje. Mesye oo! Djab la genlè panse l pi fò pase m. Apa tout kote djab la wè l sène m li pa ka pran m, l ap ban m pawòl toujou. On malad nan tèt, li pral lopital avè m. Enben, yo pa t menm bezwen ban m jwe wòl sa legliz la. Bon, e mwen k ka jwe wòl la. Apre mwen, pa gen moun ki ka jwe wòl la, pa gen moun ki ka jere lajan legliz la. Epi djak la ap fè sa. Djak la, ou tande, tande. Woy. Men pa bliye. M renmen w. Ou renmen m? Wi. M te gentan pale avè w deja. Oh. Woy, lage m. Oh oh. Kenbe la.